Bonswa, demwazèl. Kijan w ye? Bonswa, mwen byen, ou menm? Anfòm? Wi. Ok. Timoun, li di li pral gen 17 an. A vre cheri? Ok. A ki laj ou t al nan relasyon? John koupe sa mwen tanpri. Koupe l pa kite m soufri la menm. John non koupe sa pitit mwen. M di l deja, 14 an. 14 an. Non non gad on sezisman. Ok. Lè w t al nan relasyon, e ki jès ou te fè? Nivo strès mwen la, li enkontwolab. Li enkontwolab. Ki jès mwen te fè? Wi la non. Poukisa? Bagay la pral grav wi. Sèl bagay, plis lè l t ap fese m, ban m byen fon. Lè m te penetre l, te jis di l fè m mal. Oh my God! Epi souzatann, baby annik ale l epi m kontan. Ou pantan, li te met kapòt, oswa pa t met kapòt? Li met kapòt. Ok, bon, li met kapòt, li met fè. Paske yo di m, depi w met kapòt, depi w ap fè yon jès avè yon moun ki vyèj, li met kapòt, li p ap kreve. Li te kijan fè, ok, esplike m. Li pèse kanmenm. Li pèse kanmenm. So, li pa t fè mal ditou. Pa t fè mal! Li te fè mal. Mwen t ap mache pye ouvè. Kleren an k ap boulvèse. Sa m ap bay la? Wi. Ok. Èske ou ka montre m kijan w te mache pye ouvè a? Konsa. Ok. Non non gad on sezisman. Ok, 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 ok. Bon, ok. Ki laj ou gen? 60. 60. Kote l ye? Nou pa isi. Konbyen menaj ou pase? Pase 51. Mezanmi souple! Mwen anmwe! Anmwe! Lè w te gen 14, a ki laj, ok, talè. A ki laj ou fè premye menaj? Mwen te nan 6 an. Nou te ansanm. Bon tan.